pwoblèm ki genyen? Li gen talan, men li pa gen krent pou Bondye. Jodi a, gon seri de moun ki gen talan, yo dirije byen, yo konn tout chan de kòmansman a lafen, yo konn kijan pou yo soti, yo konn kijan pou yo rantre. Lè y ap dirije w santi w byen, lè w ap dirije yo fè w vole anlè. Men pi gwo pwoblèm nan, se pa talan, men se krent lan. Lè yon moun gen krent pou Bondye, ou pa ka fè tenten. Lè w gen krent pou Bondye, kèlkeswa kote w ye, ou konnen je Bondye sou ou, ou pa kapab fè grimas. Men lè se talan k ap mennen w, se yon lòt bagay. Paske lè w gen talan, ou gen dwa sot nan peche, ou kanpe la, ou dirije. Paske se talan k ap mennen w. Ban m eksite w. Mwens talan, plis de krent. Mwens talan, plis de krent. Mwens talan, plis de krent. Maksimòm pastè renmen moun a talan. E sa fè nou kriye jodi a. Moun ki gen onksyon chita. Moun ki gen talan kanpe. Jodi a swiv sa pou wè. Malgre dirijan k ap fèt yo, ou pa wè sèvis yo, moun chita, yo pran regrè nan adorasyon yo, moun ap kriye, moun ap rele, moun ap chèche Bondye ankò. Pou ki rezon? Paske se talan k ap mennen nou, se pa onksyon, se talan. Malgre tout sa ki fèt la, adorasyon vole. Pa gon regrè, pa gon dlo nan je. Pa gon kriye, pa gon bese tèt. Poukisa? Paske se talan k ap mennen nou. Pa gen moun ki gen krent ankò. Tout voum se do. Pa gen mesaj ki preche pou pèp pran konsyans. Vigil, vigil, vigil. Se rantre m pral rantre wi. Kijan fè depi yo preche w sa Bondye ka fè ou vole anlè? Depi yon predikatè vin preche w sa Bondye ka fè ou vole anlè, ou manifeste, ou ponpe, ou pale an lang, ou kouri nan tout sal la paske yo preche w sa Bondye ka fè. M konnen sa Bondye ka fè. Bondye sot fè doktè sezi nan lavi m la. M konnen sa Bondye ka fè. M konnen Bondye ka bay manje. M konnen Bondye ka bay maryaj. M konnen Bondye ka bay pitit. Men sa ki fè Bondye kontan, se pa nan sa l ka fè yo, se nan sa l pa vle w fè. Se pa mesaj sa Bondye ka fè pou yo preche w. Yo dwe preche w sa Bondye, sa Bondye, sa Bondye, sa Bondye pa vle w, pa vle w fè. Se pa sa l ka fè, se sa l pa vle w fè. Sa l pa vle w fè.